bagay anndan. Oh, anndan kay mwen an? Gade yon tenten. Kounya m fè. Lè m kouche anndan, m pa vle m ret la renmen bèl. Mwen renmen dlo sik. Poko fè anyen, ban m pran ti dlo sik bò tèt mwen. Ti dlo sik la bay mesye. Oh, e pa dlo sik la gen pay. Rete. A kisa m ta pote l ba li la? M ta pote l ba li konsa. Ooh. M leve man. M sot nan lari a m vin la m touche man. Menm rad m pa retire sou mwen non man. E m swaf man. Epi madanm mwen leve man, li soti deyò a man, menm anyen li pa pote mwen al konnen m renmen bwè. Fò m ta pote menm yon bagay pou mwen, li pa gen anyen pou mwen mesye. Li pral fache l fache la. Bebe. Manmi. Sa w ap fè la bebe? Ah, m kouche. Ou konnen m ap ret tann. M panse ou t ap pote yon bagay mwen, men ou pa vin anyen. Ah, m pote ti bagay pou ou la, m pote ti dlo sik pou ou. Ou konnen m renmen bwè ti dlo sik mwen. M wè nou pa t ap bliye m. M cheri, sa w t ap fè deyò a tou dat sa a? M t ap lave san, m t ap fè yon ti netwayaj, men anndan w anndan kay, anndan chanm kay mezanmi pou nan eta sa, men tout bagay gaye atè a konsa. Men pran dlo sik la non. Wi, ou konnen fò w fè travay cheri. Ou anndan kay ni men eta chanm nan, men eta ou kite bagay atè, tout bagay atè. Ah cheri, sa pa Pòt la sa, ou pa t ka met sa la pou fèmen pòt la? Epi ou konnen cheri, sa pa anyen. Mwen m bouke, m tèlman bouke. Cheri, sa fè w fè bagay sa dous dous konsa? Yo t ap met sik la twòp. De tout fason, cheri, talè m a fin bwè sa. Jan renmen dlo, fon sèl kage avè l rete. Wi, cheri. Ebyen, sa w fè, w ap chita? M p ap chita non, m pral travay. Ou konnen m pral travay, w ap di si m pral chita, men lè a deja rive sou mwen. M pral travay jodi a. Men cheri, m konnen w te di konsa yo ba w konje. Mwen gentan fin bay, m ranje tèt mwen fin bwè. Jodi a m t ap pran jou lib, men m p ap ka pran jou lib jodi a, m ap oblije ale paske moun nan ki te pou la a, li genlè gen pwoblèm. Men cheri, ou konnen fò w ale, de tout fason, De tout fason, m di sa? Ou pou peye kay la, ou konnen m p ap travay, m ap fè. M kite pòt la konsa, petèt anndan an la ta pran ti lè. Antouka, m ale, m kite w nan kay la, wi. Kounya cheri, kilè w ap vini la menm? Lè travay lage a kilè m konn sot travay? Non, m konnen ou konn al travay ou fè 2 jou deyò, ou fè 2 jou ou pa vini. M ka fè yon 2 jou, men petèt 3 jou menm. Sa pral depan. Men cheri, ale. Bon, w ap tou ale konsa? Wi, m prale konsa, wi, m vle. M prale konsa. Ebyen, mwen m pa konn lè pou ale non. Lè w rive w a fè m konnen. Ale. M dakò. Ou pa bwè dlo sik? Ale, ou mèt kite l la, apre sa m ap bwè l, cheri. Dakò. Kite m fè yon poze la. Kèt men. Men la travay la men. La ou pa konn kilè l ap antre la. Ban m rele ti fanm nan tande. Ay m la pou kò m, m pa vin dòmi la pou kò m papa. Bay sa. Bay sa papa. Ban m kite mesaj pou li. Ban m rele l de preferans. Oh. M panse w pa t ap pran apèl la wi. Non, paske kòm dabitid depi m rele w se yon sèl son ou toujou dekwoche. Mwen menm lakay la pou kont mwen, ou konnen madanm mwen pa la non, li soti. Se si ke l ap fè nenpòt de twa jou deyò. E m estime ke m pa ka ret la pou kò m, m ap pase nwit lan pou kò m. Sa w panse si w vin jwenn mwen aswè a? Non, ou pa bezwen enkyete w. Depi w wè l gentan ale la, yo rele l nan lè sa, ou pa bezwen panse l ap vini, ou mèt vini. M ap tann ou. Enben, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Enben oke, dakò, m ap vini. Ban m kèlke minit. Ya. Kounye a la, youn ale, m ranplase l pa yon lòt. M pa bezwen konnen. Dayè mwen menm m p ap travay, m p ap peye kay. Ki mirak menn li poko rive la? Li pa konn ban m reta non menn. Se yon moun depi m rele l li rive byen rapid wi. Si yon moun la l tou pre a la, èske l ap rive? Antre non. Oh cheri, lontan sa fè lontan m ap tann ou la wi menn. Sa k pase? M te pran yon ti blokis nan wout wi. Oh sa k pase? Lè sa cheri, li ra pou ta jwenn blokis nan wout la wi. Ou pa konnen e fèt. An pasan di m non, kòman w ye? M anfòm bebe. Ah, sa fè m plezi. M gen lontan m pa wè w. Gen kèk jou m pa vin pase bò w, ou pa pase wè m la menm. M panse ke se 2 jou. Men cheri, kòm dabitid, lè l al travay, se toujou 2 jou, 3 jou l fè, li pa vini. Ah, ben. Lè poutèt sa, m tou tape chas mwen, m rele w jodi a. Enben, kay pou nou, sa Kay pou nou, nou kraze kay la jodi a. Yes. Tout sa nou te gentan, tout sa nou pa t fè, n ap fè tout jodi a. N ap fè tout. Anfòm, w al nan banyo? Ah, wi. M apèn pran ben lakay mwen. Ou te gentan benyen? Yeah. Ah, wi. Li pa gen anpil tan, ou ka wè madanm ou parèt. Cheri, m di w sa deja, cheri. M ap vin la kounye a. Se yon moun k ap soti la, k ap fè 2, 3 jou deyò. Ban m siye pou ou, cheri. Talè. Konnen fò m mete kabann nan pwòp, tout bagay sa yo. Ou ka kouche, wi, si w vle. Non, m bon. Ou ka kouche, ou mèt alèz. M jis ap benyen konsa. Ale cheri, ann ale, ann kouche. Cheri, gen moman pou n tou pwofite fè tout sa n te gen pou n fè. M bliye yon bagay anndan. Oh! Anndan kay mwen an? Gade yon tenten. Kounya m fè sa la m al travay, ou gentan antre yon lòt fanm. Kiyès ou ye fi? Cheri, m kwè w te di. Ou pa konnen l gen madanm? Cheri. Bebe, e pa sa, kòm dabitid m konnen. Gade yon bagay, m pa bezwen okenn esplikasyon, m pa bezwen konn anyen de sa n ap di a la, nou toulède ap fout nou deyò. Men cheri, poukisa? Sèl sa w la e pa sa. Deyò, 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 ban m.